Ok, ale. Fè m vann yon bagay non, papa. Ah, monchè, ou wè m sanble a yon malpòv, monchè. Ah, ou pa sanble a yon pòv non, men ou ka pòv materyèlman, men ou pa pòv espirityèlman. Ah, ou panse m pa pòv materyèlman, men m ka pòv espirityèlman. Pa vre se sa w di? Wi. Kòman w fè konn sa? Ah, mwen wè kòmsi pa sanble yon nèg k ap tande pawòl Bondye. Ki laj ou menm nèg pa? Ah, mwen m gen 14. E ou menm? Ou pa pòv frè? Ah, mwen m pa pòv paske m tande pawòl Bondye. Epi, Materyèlman, èske w pòv? E materyèlman, èske w pòv? Materyèlman, bon, m pa pòv paske m ap fè biznis. W ap fè biznis. So, kòman w rele? Mwen rele Armel Pierre. Armel Pierre. So, Armel, èske w al lekòl? Wi. Ki klas w ap fè? M ap fè setyèm. W ap fè setyèm. So, ou fò lekòl? Ah, bon, m pa tèlman fò, men m ka degaje. Te m mande w yon kesyon. So, kilè w al lekòl? M al lekòl aprè midi. Aprè midi. E ou fè tan pou w fè biznis lan? Wi. E kisa ki fè w fè biznis lan? Ah, m fè biznis la paske mwen, papa m pa gen ase de mwayen. Men, lè m di yo pa gen ase de mwayen, yo ka ede m. Si m pa t gen biznis, yo t ap ede m. Men m oblije. M ede tèt mwen osi. So, ou fè biznis lan, ou ede tèt ou ak biznis lan? Ou peye lekòl pou ou, tèt pa w? Wi. Ah, yon nèg serye w ye, monchè. Ou gen 14 an, hein? Donk, ki objektif ou a lon tèm? Kòman objektif la? Pi devan lè w fin lekòl, sa w vle fè? M ta nan dwa. Dwa bay avoka. Ou ap fè yon avoka? Swa pastè tou. Yon pastè? Misye pète fyèl la, mesye. E avèk kapasite misye, langaj misye devlope. Oh! Amèn. Amèn. Kisa w te ka di tout timoun ki gen 14 an menm jan avè w? Gade ki lè l ye, men prèske fè 10 è. 10 è di swa. Li fè 10 è di swa. M te ka di yo ankouraje ap avni yo. Sa w ap di yo? M te ka di yo ankouraje ap avni yo, fè tèt yo travay, kenbe biznis yo di. Sa m te ka di yo. E paran yo? Manman w ap viv, manman w la? Wi, manman m ap viv. E papa w? Papa m ap viv. Yo lakay kounye a? Wi. Waw! Se sa, se gwo travay w ap fè a. Oh. E kilè w ap antre, frè m? Gade, m ap antre a 11 è. 11 è. Yo ba w lè pou antre? Non, mwen ap antre a 11 è. E ki jan w, èske w pran moto pou vini oubyen mache? Kote w rete? Non, Lamandou. Dèfwa m konn pran moto, lè m pral Remon m pran machin. M konn al vann Remon. Ok. Bon, m mande w kesyon, frè m. Ki kote w jwenn lajan? Kiyès ki ba w lajan pou w achte bagay sa yo? Mwen, m konn pral lekòl, m konn jwenn ti kòb m sanble. Le premye janvye, granmoun yo gon koutim y ap bay timoun kòb. M sanble, m fè biznis la. Konbyen kòb ou te genyen okòmansman pou kòmanse? M te gen 1000 goud. 1000 goud? Men sa granmoun ba ou, eksetera. Kounye a l gentan menm nenpòt 3000. Wow. Wow. Non monchè, sa se men sa se felisitasyon sa. Nan yon sware frè m, konbyen kòb ou ka fè? Non, nan sware m ka fè 500 goud, 1000 goud. 500 goud, 1000 goud. Ok. Depi konbyen tan ou fè sa la? De konbyen tan? Kòman de konbyen tan? Konbyen ane m gen ladan l? Yeah. M gen nenpòt 2 zan ladan l. 2 zan? Ou kòmanse depi ou gen 12 an. E sa w fè a lajan sa? Se manman w ki kenbe w oubyen se ou ki jere tout afè w? Lajan sa a, m peye lekòl mwen avè l, m achte rad avè l, m manje ladan l. E ou ede fanmi w avè l? Wi. Ou gen ti frè? Wi. Yon sèl ti sè m gen ki piti pase m. An, se nou de sèl paran genyen? Non, nou anpil. Anpil? Wi. Konbyen? Li gen nenpòt 8. 8? Wi, gen kèk Pòtoprens, gen vakabon tou. Gen vakabon. Wi. E ou menm, ou nan 8 la, kiyès ou ye? Ou dezyèm? Oubyen ou sizyèm? Nan 8 la, m ye nan, e mwen prèske dènyè. Sa fè m pa dènyè, lòt ki fèt dèyè m. Ok, ok. Ok, ou se ou setyèm. Yeah. Oh man. Monchè, Armel Pierre. M reyalize ou p ap vann sigarèt. Poukisa? Paske sigarèt pa ale avèk pawòl Bondye. Sigarèt pa ale ak pawòl Bondye. Sèdi ou pa renmen wè lè moun ap fimen, sèdi ou pa ankouraje, ou pa mete l nan ti biznis la. Non, m pa renmen. Monchè, ou motive mwen. Non, se serye, men. Sa se non, men, non. Monchè.